Bonjou, bonswa mezanmi, kòman nou ye? Mwen kontan avè nou aswè a. Mèsi avèk chak grenn abòne nou yo. Mwen trè rekonesan. Nou pap janm sispann di nou mèsi. Donk, kontinye abòne a chanèl la. Ban nou yon like, ban nou yon love pou chanèl la ka avanse. Mwen trè rekonesan, Djouna Haïtien. Menm si Djouna pa la, se mwen ki la. Men se toujou, menm si mwen remèsye w, se toujou Djouna ki remèsye w. Aswè a m apèn sot travay, wè, men valiz mwen nan do m. Apèn rantre, m poko depoze ni kle machin mwen, ni anyen. M pral fè yon prank sou li aswè a. Sa m pral fè l? M pral di l m ap kite kay la, paske le pli souvan, se yon abitid ki konsa, men li pa bò kote l konsa, donk men se yon prank li ye, m pral fè l pale. Mwen, men malèt mwen, men malèt mwen, li pa t konnen m gen malèt, ok? Kounye a la, m pral di l konsa, m ap separe avè l. M ap separe avè l, nou gen kay, nou gen machin. M ap di l, si l vle pran kay la, li mèt pran kay la. Mwen, m ap pran machin nan, m sòti. Oubyen si l vle pran machin nan tou, l a pran machin li, m ap sòti, l ap kite nan kay la mwen. Men m konnen fanm renmen kay, li p ap kite, fanm p ap kite kay pou ou, ok? Kounye a la, m pral kòmanse ranje rad mwen. M pral kòmanse rad paske m pa konnen. Kòm abitid li gen lè, telefòn li sou alam. Depi li wè yon lè rive li pa wè m, l ap al reveye. Kounye a lè l vini, l ap jwenn mwen kòmanse ap ranje malèt mwen, ok. Kounye a l pral poze kesyon. Sa se malèt la. Ok, sa se malèt mwen. Bon la m pral kòmanse met rad. Sa se bagay kote rad mwen ye, ok. Mwen kòmanse fè sa. Kòmanse kase m ap di l m ap kite kay la paske fanm ayisyèn depi yo gen fi ou pral tande koze. Sa se vès mwen. Kot tenis yo? Ok, tenis nan lòt bò, nan lòt bò bò isi, mwen gade tcheke mwen. Ok, sa e tenis mwen. Sa e lòt tenis, m ap sanble. Hola. Sa m gen m avè w? Kote malèt sa? Achte mache malèt mwen. M ap kite bò isi a. Wi, m ap vwayaje menm. M ap kite kay la pou ou. Kòman sa? M ap kite kay la. Nou menm se konsa nou ye, depi nou gen pitit nou pa gen mari ankò. Oh. Epi donk li enpòtan pou ou kounya, menm si nou sot travay. Depi maten, nou pa menm gen anyen menm. M konprann. W ap sot travay, n ap pale nan telefòn epi la m t ap fè dòmi anndan. Ou vini tou dousman, ou pa menm rele m menm. Fanm ayisyèn se konsa wi, depi ou wè ou gen de chwa. Si w vle machin nan, m ap ba w machin nan. Si m ba w machin nan. Si w vle m ap ba w machin nan. M pa konnen non. Ale la. Sa w tande a? Nou twò byen. Sot nan malèt, sot nan malèt. Sot nan malèt. Sot nan malèt, sot nan malèt mwen. Sot nan malèt mwen. Sa k gen? Kote w pral avèk sa yo? Ou mèt pran ale. Kote w prale? Ou mèt pran rad yo. Voye rad yo byen ranje ak bagay la. Kote w prale? Ou mèt kite rad yo pou ou. Men di m sa w genyen, m pa konprann. Non. Kilè w achte malèt sa? Jodi a m achte l. Sa w genyen? Di m sa w genyen. M p ap ret nan kay la ankò. Kòman w p ap ret nan kay la? M p ap rete. Sa k genyen? Paske depi nou gen pitit, nou pa pral gen gason ankò. Kòman nou gen pitit? Pitit yo pou ki moun yo ye? M pa konn sa w ap di m lan non. Pou mwen ak ki moun timoun yo ye? M pa konn sa w di m lan. M pa konn sa w di m lan. M prale nan, nan. Bon, nou byen byen, nou pa gen anyen, kounye a lè w leve w pran malèt w ap pati. Alò, pale. M prale nan, nan. Ebyen, esplike pati sa nan do paske m pa ko konprann. M pa ko konprann, fò ta esplike m. Kite valiz mwen nan do m. Fò ta esplike m. Kite valiz mwen nan men m. Kite valiz mwen nan men m. Ah, kite valiz mwen nan do m. Sa l ye la? M pa. Kite malèt mwen nan do m di w. Men kenbe malèt la. Ebyen si w gen yon bagay vini, vin chita pou nou pale, m pa konn, m pa konn, m pa gen, m pa gen anyen m ap esplike w. Sa m ap esplike w? Chita w esplike m sa w genyen, ou wè mwen m pa konn sa w genyen. M pa jwenn tan w, hein? M pa jwenn tan w. Kòman w pa jwenn tan m? M pa jwenn atansyon w, hein? Kounya se timoun yo ki enpòtan pou ou, hein? Sa m pèdi, sa m pèdi isi a? Kòman w pa jwenn tan m? M pa jwenn tan w. Hein, tout moun konnen depi w gen timoun kantite tan w te konn jwenn nan men madanm ou, ou pap jwenn li ankò paske fò m pran swen timoun yo. M pa gen pwoblèm pou pran swen timoun yo, men fò m gen tan, fò m jwenn tan tou. M ap travay sizè pou sizè, lè m vini fò m vin, fò m, timoun fin dòmi yo. Lè, dat m vin la, dat m antre nan kay la la, dat m vin la, dat m vin la, w imajine w. M t ap fè bebe dòmi, dòmi pran m. Dòmi pran w? Si w te yon bon moun, e pa t m te manje sou tab la? Bon, m pa t. An pou m te di w met manje a frèt sou tab la pandan se te w poko, ou poko menm parèt la. Konprann. E pa lè w vini pou m met manje a. Nan tan lontan. Nan tan lontan. W ap wè ansyen fanm pa ki manman m yo, lè w wè ou mari yo. Depi w vini se ba yo dlo lave men. Men kounya, fanm kounya, ou pa ba dlo pou lave men. Ayiti pa gen kòmsi pa gen sistèm gen dlo nan douch nan sesi nan sela. Lè gen yon moun vini, ou annik lave men w, epi menm nan ki depi kilè w te konsa? Non, se yon pèmèt li ye. M ap veye w lontan. M ap veye w lontan, wi. M ap veye w lontan. Ou konnen mwen m pa reyaji vit, e lè m reyaji m ap reyaji mal. Ok? M ap reyaji mal. Se pou sa w foure tout kle sa yo ansanm nan. E kle machin mwen yo ye. Machin mwen yo ye. E kay la pou ou. Ah bon, pa ka fèt la. M prale wi, m prale kanmenm. Wè gon pa k ap fèt. Paske mwen menm m pa konprann sa w ap di a la. Wa fè m rete. M pa konprann sa w ap di a paske mwen menm. Ok, ou ka toujou, ou ka toujou. Se pou w konprann. Ou ka toujou di ou manke jwenn tan. Nou ka pale sou sa, men w pa ka leve w pran malèt ou pou w ale. Se pou w konprann. Ou pa ka leve ou pran malèt ou pou w ale. Se pa bon w te twò byen? Kòman pou m te twò byen? M t ap peye pansyon pou timoun yo epi m kite nan men w. M pa wè m peye tansyon, dayè m konn travay. Pou wè si kòb pansyon te ka fè yon bagay pou ou. Kòman kòb pansyon? M t ap peye pansyon. M t ap peye pansyon pou de timoun yo. Non, m pa konprann sa. M pa janm konprann sa w ap pale la. M poko janm sezi. Ou poko sezi? Non, m chita. Ou gen pou sezi. Ou gen pou sezi pou konprann. E lè w leve w ale a paske w pa sousye de timoun yo? M ap tou, m ka tou pa fè timoun yo wi. Ou pa sousye de yo, paske w konnen e goumen m sot goumen avè Junior la pou l dòmi. Ou konnen depi l poko wè w li p ap dòmi. Konprann. Ou konnen depi l pa wè w li p ap dòmi. M ap li w lontan wi. M ap li w lontan. W ap li m lontan nan kisa? Kisa m fè w ap li m lontan? M ap travay chak jou sizè, sizè, sizè lè m antre, lè m vini, mwen pou al nan douch m al lave, m pa jwenn yon dlo sou tab la m lave m kòman? E pa lontan w ap pale la. Genlè w jwèt w ap fè? Jwèt m ap fè. Kòman pou met dlo sou tab pou lave m la? Manman m, lè papa m sot travay, se kòmsi depi nan wout li papa m fin desann cheval li, manman m gentan pot dlo ba li pou l pou ba li. Lè li vini ankò, ou wè m pase nan makèt, m met makèt nan machin nan, mwen pou chase anndan. Manman m li menm, lè papa m sot nan kadas, bay, nan kadas li. Lè l vini. Ou ka rele m, si w lè w te vini w te rele m, m t ap soti. Telefòn te sou alam. Li swa la, men pa tout lè w vin a menm lè a. Gen de lè w vin pi bonè, gen de lè w vin pi ta. Enben m repon ankò. Ou konnen depi l 6 è apremidi, m fè timoun yo dòmi. Enben m repon ankò wi la. Repon nan kisa? Repon nan kisa? On pwen m t ap ba w la. M ta gad si w pa renmen m, si w renmen m vre a se lè w gen fanm lan, timoun ban m di w yon bagay, ou wè lè w gen fanm lan defwa fò w teste l tou, ou konprann sa m di w la, fò w teste l. Paske defwa konn gen moun nan nan kay la ou panse se madanm ou li epi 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 ou pa epi moun nan pa renmen w vre. Fò w teste madanm lan, ou wè sa m di w lan. Alò tès! Ou pa t konn si m te renmen w? Sot sou mwen. Ou pa t konn si m te renmen w? M pran l ankò wi, m pran l. Ou wè sa m di w lan, m pran l. Sa vle di fò w teste fanm lan. Menm si se madanm ou li fò w teste l. Donk, li, m konnen l te renmen, m konnen l renmen m wi, m konnen l renmen m, men m al fè yon tès. Ou wè sa m di w la, m al fè yon tès pou m wè. Pou m wè. M pran w. Ou wè m pran w? So, ou genlè sezi. Nou fè m sezi pase m wè malèt, m pa t gen anyen ansanm avè m, m wè malèt atè, bagay, m pa konprann. Nou pa gen anyen, ok? M t al fè yon tès avè w la, m wè kòman sa ye. Right? M poko janm sezi konsa. Ou sezi konsa? Mwen malèt. Eh, m nan al fè pit la dòmi men m benyen m poko benyen on vye bout pantalon sou mwen. Li pito al nan fè prank. Ok. Se konsa nou tchip la, wè sa m di w la, se konsa nou lage l, wè sa m di w la, ou pa kwè, m vin ak yon bagay nouvo, wè sa m di w la, donk sa vle di, li panse se yon bagay, wè, li pa pou janm vini malèt mwen bagay sa, wè sa m di w la, ou konprann, li panse l bon sou, m bon sou li, epi se tchip n ap tchip, wè sa m di w la, donk se konsa, e nou pataje kè nou, donk nou se moun ki renmen anpil. Donk se fanm kè mwen, mwen renmen l anpil. Donk fò n toujou fè prank, fò n toujou fè ti bagay tou, fò n toujou fè ti jwèt tou, ou konprann sa m di w la, si nou pa ka fè jwèt avèk yon lòt fi, ou konprann. Mwen renmen nou anpil mezanmi, kite kòmantè nou, di n sa nou panse de prank lan, èske nou vle n kontinye toujou? Abòne a chanèl la paske m wè nou pa abòne, nou gade videyo yo nou pa abòne. Efektivman. Abòne a chanèl la, kite yon like, kite yon kòmantè pou nou di nou sa nou panse de videyo a. Efektivman. M kontan avè nou, m pase wè nou pa yon lòt fout moun.